Ki leson Josma tire nan fason li rantre Etazini an? Ki leson w tire ladan l? Bro. Shoot. Ban m bon ti byè maj. Ban m di w papa. Yo, mesye, mesye, men m tire yon pakèt leson menm. E m tire yon pakèt leson. Premye bagay, premye bagay ki pi enpòtan, m repete l deja nan live mwen wi, m ap repete l la ankò devan 3400 moun ki la. Premye bagay ki pi enpòtan nan lavi a, konnen lajan pa ka fè tout bagay. Ayayay. M vle tout moun konnen sa. Talè, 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 talè. M vle tout moun konn sa. M vle tout moun konn sa. Se sa k fè. Mèsi frè m. Dènyèman m di sa nan yon live, bon, gen anpil moun ki dakò l. Bon, w ap jwenn gen moun ki pa dakò l tou. It's ok. Paske gen moun ki bay lajan premye plas nan lavi yo. It's ok, ou bezwen kòb pou viv. Mwen bezwen kòb pou m viv. M ap fè yon fèt la, m bezwen kòb pou m fè l. M bezwen achte sa la, mwen bezwen kòb pou m achte l. Men pa konnen lajan ka fè tout bagay. Se pi gwo leson m tire nan rantre m bò isi a. Poukisa? Paske mwen fèmen yon kote, mwen fèmen yon kote pandan 47 jou menn. Ou konn sa sa vle di? Lè w fèmen yon kote, kòmsi w pa fè yon krim, w ap pije yon pèn, e m tou gen yon enèji pozitif tou avèk frè m yo ki anndan poko sòti, tèlke Djas. E tèlke Djas avèk lòt frè m yo ki anndan, e Djas pi rekoni ke nèg yo. E s on nèg m renmen anpil e m pa ka tann pou l sòti paske m tèlman gen pwojè ke n fè. Talè Josma, eskize wi, èske sòti w depann de nivo popilarite w? Non. Non. Ou wè sa m sot di talè a? Sòti m depann de kwayans mwen. Ah! Kòmanman, mesye. Èske w wè sa m sot di talè a? Holy Spirit. Ok. Ok. Ou mèt kontinye, frè m. E lajan an swa, si se pou mwen menm, m t ap sòti jodi a, demen. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa vle di m antre jodi a, epi m sòti demen. Pou mwen menm, pou mwen menm, se lajan ki te ka fè l. Poukisa? Paske yon avoka pa ka mete w deyò, my G. Se sa m vle w konprann. Tchelele, ou wè lwen papa. Yon avoka pa ka mete w deyò. Gade bagay m pa t konnen. M fèmen yon kote pou 47 jou menn. 47 jou, ou pa fè krim, ou pa fè anyen menn. Sa vle di ke, yo, moun yo jis fèmen w, ou konnen ou antre, men ou pa konn kilè w ap sòti. Men Josma, e sa k pase? Se doulè a. Ou sot di pastan w, se lè w ap bay moun plezi, fè kè moun kontan, pran telefòn ou fè yon challenge, fè, alò, tapote, bagay sa yo. Men kounye a w imajine w 47 jou san tapote. N ap kite sa pou aprè. Non men, men tande, men èske ou te toujou gen telefòn nan men w kanmenm? San telefòn? Ou pa gen dwa bagay sa yo. Si m gen dwa telefòn, m ka fè 100 jou. Paske depi w telefòn ou, depi telefòn ou nan men w, ou konekte a lemonn. Tande, sa pral kraze w, sa pral kraze w chouchou nimewo 1. Se koneksyon w pa gen avèk moun nan. Kòmsi, si w mouri la, m p ap konnen w mouri. Se yon moun ki pou rele m nan yon telefòn, ki pou di, yo, ou konnen tèl mouri? Èske w konprann sa m vle di w la? Non, li oblije. Tout koneksyon, tout koneksyon avèk mond lan, se yon moun ki pou fè w genyen l. Ki diferans ki genyen ant Josma e yon moun ki te pran prizon Ayiti? Ki diferans ki genyen ant ou menm ki sot kote w ye a avèk yon moun ki pran prizon Ayiti? Ki diferans sa ki te genyen? Monchè, m pa konnen paske m poko pran prizon Ayiti menm. E bon, kote m ye a la tou, m pa ka di ke m pap janm, m pap pran prizon Ayiti. Donk, men se sa m konnen, m ap fè anpil efò pou m pa janm pran prizon Ayiti, paske peyi moun yo pa peyi m, ke lè w vle ou non, fò n al nan peyi nou. Ou konprann? But, m panse ke God first, epi m pa kwè m ap pran prizon Ayiti, never. Bravo. Men, poutan ke m te konn di m pap janm pran prizon nan vi m, gade m pran prizon. San ke m pa fè anyen. Paske ou pa ka kouri di jamè jamè, paske ou pa janm konnen. Se mond lan, sa te ka gentan ekri deja nan liv mwen. Paske sa k te fèt la, li te gentan ekri nan liv mwen deja. Èske ou konprann sa m vle di w la? Èske moun yo resevwa mesaj sa? Èske moun yo resevwa mesaj sa? Pa fatige nou, pa enkyete nou pou sa nou wè k ap pase nou. Paske gen bagay ki ekri depi pou l fèt, l ap fèt kanmenm. That's it. E kote Josma rive la, Jodson, mwen vle avanse avèk sa, lè Josma te di lajan pa ka fè tout bagay. Ou wè anpil fwa nan lavi, guys, ou konn ap bay yon moun yon bagay ke li menm li pa ka ba ou sa ou menm ki koz ou ba li bagay sa ou gen an. M pral eksplike w kisa. Gen anpil moun ki konn tonbe nan gwo bagay sa. Bòs yo sitou, sponsor yo sitou. Lè yo bay atis la oubyen moun y ap sipòte a yon kòb, yo gentan panse ke atis la ka ba yo atis la pandan l ba yo kòb la. W ap sezi wè sa. Atis la ap rete atis la, l ap pran kòb ou l ap fonksyone avè l. E ou konn sa k bèl la? Ou ka ba l kòb, ou ba l kòb, ou ba l bòs ou a, li menm li pa ka ba w atis la. Woy! Ou ka bay Josma kòb la, Josma pa ka ba w Josma. Gade yon bagay misye di la mesye. Se youn nan bagay ki konn fè w. Monchè, w ap pale, w ap pale bèl. E gen anpil moun ki viktim nan sa. Moun nan ki selebrite. Tankou Josma, bon ok, bon ok, gon kesyon m pral poze w. Josma, kilè Josma rekonèt ke li selèb? Kilè? Monchè, lè m rekonèt ke m selèb tout bon, ke moun rekonèt mwen, se lè m sòti la menm. Paske lè m ap gade, thank you Steph, thank you. Lè m ap gade ke nivo lanmou, nivo kòmsi mesaj, nivo videyo, nivo priyè, kòmsi jan moun yo gon gouman pou yo te wè m. Nivo pwofil moun yo jan yo chanje, nivo stati yo. Stati, like, bro, m ap gade ansanm m di shit, mwen menm, kòmsi m ap di, tout bagay sa yo. Men, se enpòtan ke m tou di, tout bagay fèt pou yon rezon. My G, tande byen sa m di nou an. Pa gen anyen k fèt nan lavi w ki aza non. Sa fè m di w m pa kwè nan bagay sa yo. Tout bagay fèt pou yon rezon. Mwen menm ki fè 47 jou fèmen yon kote papa. Se yon leson. Se yon tès wi Bondye ap pase m. Guys. Ou pase tès la bro. Tès, se pi gwo tès m fè nan vi m e m reyisi o non de Jezi. Ou konn poukisa m di sa? You got this. Ou konn poukisa m di sa papa? Poukisa? Tout sa m di w m mete o non de Jezi ladan l. Paske si m fè 47 jou, m fè 47 jou n ap priye chak swa Bondye mete. Se sa fè m di w nivo kwayans yon nèg enpòtan. E m still toujou ap priye chak swa wi pou di sa. Paske m gon bagay m bezwen la fò Bondye ban mwen l. Trè byen, trè byen, trè byen. Ou wè papa, ou wè papa. Nou ka lan menm chanm nan nap priye. Pa panse sa mwen menm map di a, sa wap di a, sa nou ka chante menm chan. Nou ka fè menm priyè, nou ka li menm som. Men fwa ke m mete ladann nan, se yon bagay ki diferan avèk pa w la. E mwen menm, an swa m te gentan konnen m pral lage may. Kèt! M gentan konnen m pral. E si map byen di nou mesye, sa, live sa se yon temwanyaj li ye pou mwen. E paske, bon, an swa, m gon bagay enpòtan pou m fè tou, paske m gon aksyon de gras ke m bay fè la nan moman la ki vrèman enpòtan. Trè enpòtan, brother. Men m panse ke live sa se yon temwanyaj mwen devan 3500 moun pou m di yon bagay ki enpòtan, enpòtan pou mwen, guys. Tande byen. Lè n ap fè yon bagay, si e priye n ap priye, priye fò. Mete tout kè nou nan priyè a. Si m bezwen televizyon sa, m di Bondye m bezwen televizyon sa. Ou ka bezwen yon televizyon tou wi, men fwa m anplwaye pou m di m bezwen televizyon sa m ap jwenn li anvan 10 000 fwa. Mwen anndan, m sonje ke, paske aktyèlman la gen moun ki pa konnen sa, avoka mwen te met sou dosye m nan, se li k ap sèvi tout nèg ki ret anndan yo. E jiska mentnan, gen nèg yo poko janm lage. Poukisa? Non men, non, gon bagay m pa konprann la jisman. Ou di avoka pa t ka fè anyen pou moun wi nan prizon an. Non, enben, enben, e pa sou dosye nèg yo la. E sa m pral di w, kite m pale cheri. Gen bagay moun pa konprann. Gen bagay moun pa konprann. Tande byen. E pa l bon la. Tande byen. Mwen pase devan jij deja menm. E m panse ke m se sèl nèg ki sòti devan jij la pa di yon mo menm. E menm anlè. M pa di yon mo menm. M pa di a. Se konsi se sa sa m di bonjou, bonjou madam la jij, mèsi madam la jij. M pa di anyen. De bagay sa sèlman m di epi m vire do m ale. Sa fè m di nou God is great dude. Waw! Oh bat bravo pou Sentespri. Ok, aprè tout sa la, Josma, mèsi anpil pou temwanyaj sa ou fè espas la kado. Nan koze la relèv, kiyès Josma wè ki tankou yon ti Josma sou TikTok la, nan koze la relèv la? Ay, gadon kesyon! Monchè, La relèv, mwen menm ankò menn. Poukisa m di sa? Pa twouve sa m di a, pa twouve sa m di a m mal di l non. Men ou di la relèv wi Josma, ou di ou menm ankò. La relèv mwen menm ankò paske m piti menn, m poko grandi menn. Mesye sa n ap pale konsa? Mesye m jèn, m timoun, m poko fè anyen mesye. E sa m ap di nou an? Pou koze la relèv e tèt mwen ankò. Paske m tèlman gen bagay pou m fè pou tèt mwen, m tèlman gen bagay kòmsi pou m moutre moun yo, m tèlman gen bagay kòmsi. Antanke yon tiktokè, oubyen pa egzanp yon nèg ki gen yon telefòn k ap fè makak jan moun yo di l la, kòmsi pou montre makak sa ka rapòte dè e dè bagay. Makak sa ka fè yon moun fè e tè e dè bagay. M renmen sa. Sa vle di ke pou koze larelèv se mwen ankò menm. Poukisa m di sa? Paske gen nèg ki sanble avè m, gen nèg mwen ki ka fè yon bagay ki sanble avè m. Bon, men pou larelèv se mwen ankò. Paske m timoun menn. M Ban m timoun, m ap pèmisyon pou m bat bravo, Josma, pou entèlijans ou, silvouplè, bro. Non, chouchou ban m di. Mèsi pou sa w fè nou kado. Ou fè m kado sa maten an. Mèsi. Chouchou ban m di w, e mwen menm mwen timoun toujou menn, e m fèk kare di m timoun, gen moun ki p ap renmen pawòl la. M fèk kare di m m ap aprann, m fèk kare di m vle grandi. Paske toutotan w mete w piti, w aprann plis bagay, ou pral pi lwen toujou. Peryòd. Èske w konprann? Paske depi m te gentan di m gran, m fin aprann, m fin konn tout bagay deja. Bon, m se yon timoun. Ok, Josma, ou wè kote w rive la? Ann avanse. M dakò avèk timoun nan. Mèsi. Wè pati sa, Kiki? Sa, wè la, wè la, sa sansib. Di moun ki nan vi w la, e di moun ki nan vi w la, yon ti ekskize. Tou piti, tou piti, tou piti, pou lè jou. Paske se nan show a ou pral reponn, ou pral reponn kesyon sa. Ok. Si gon fi nan etchenmay la, Josma ta renmen pase yon nwit, ou ta renmen pase yon nwit avè l, se kiyès? Kiyès? Moun ki lage l. Se di se yon show w ap fè. Se yon kesyon ou reponn nan yon show. Yon show. Nan etchenmay la? Wi. Bon se sa m pral di an la tou. Moun yo mande w, e, woule lang ou 7 fwa, woule lang ou 7, wè, woule lang ou 7 fwa, papa. Pa kòmanse tranble la, non. Ban m bwè ti diven. Non, moun yo pral pran l, bon, moun yo ka tou tradui l nenpòt jan. E m panse se moun ki nan vi m nan menm. Èske m oblije bay non moun nan? Oh, on superstar nan etchenmay la k nan vi w menn. Oh! Oh! Premye fwa, wi. Josma avèk yon atis nan etchenmay la. Josma se avèk yon atis nan etchenmay la. Non, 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 non. Ke l ovè ou non, ke l ovè ou non, e depi l sot Ayiti, e li nan etchenmay la. Depi l sot Ayiti, li nan etchenmay la. E m panse ke e moun ki nan vi m nan menm. M ta renmen pase on nwit e de nwit avè l. On nwit e de nwit. Paske depi se Ayisyen li nan etchenmay la menm. Ok. Josma, nou pral lage w sou gran boulva a, men wè pati sa, yon koupe kout je, yon ret kole. Wè sa? Pati sa se li ki sansib la. Chak moun nou pral site la. Oh! Paske. Sonsonn? Sonsonn? E pa ti paw la ki sansib. Josma, vrèman, vrèman, e dènye kesyon pou mwen. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Reponn sa pou mwen. Ok. Si, paske se, ou konn jodi a 8 mas. Wè, wè. Ou pa ka fè medam yo sa non. Medam la lonè. Fò w reponn nou menm. M pa kapab, m pa kapab. Ok, men, premye, kesyon ap gen 2 volè. Annik tou reponn mwen rapid epi pou m tou lage lòt ladan l. Josma pa gen timoun? Non, m poko, m poko. Ok, ok. Josma pa gen timoun. A tout entegrite maten an, si Josma pat nan koze flòch, fè moun flòch, konbyen timoun Josma tap gen la? Rapid vit. E, monchè, m pa nan koze sa menm. M pa nan koze sa. E, gen nèg ki, menm si m te fè l tou, m tap di l pou sa paske l nan pi jèn. Ok, bravo. Enben, ban m bat bravo. Sa te ka, non, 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 pou m ap avanse, ou konn pou sa, paske gen anpil nèg ki fè l, se mank de konpreyansyon. Ou konprann? Gen anpil nèg ki fè l kòmsi se jis paske kòmsi yo pa konnen timoun se yon benediksyon. Ou konprann? E jis pa presyon, paske yo genlè konnen yo p ap ka jere presyon. But men m pa ladann ditou. E si l te la tou, m panse m t ap gentan gen, m t ap gentan gen deja. Men onètman, Josma, èske gon kesyon ki deranje w la nou poze w? Non, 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 n ap byen pase la. Okontrè, mesye, mwen pou ta mande èske repons mwen yo deranje. Mesye, m tèlman santi m ap byen reponn nou la. M ta sipoze rekòmanse a 7 è edmi ankò. Ou wè dizyèm kesyon ke ou lage nan men nou la, dizyèm kesyon ki se repons sa ou lage, se moun ki nan vi w la ou vle pase nwit lan. Enben kounye a, yon koupe kout je oubyen yon ret kole. Paske nèg yo fè l yon lòt jan, men nou menm n ap fè l yon lòt jan. Koupe kout je oubyen kanpe la. Ok. Chak non nou pral site la yo, si se koupe kout je l ye, ou koupe kout je. Si w ap kanpe la, ou kanpe la. Alright. Yon koupe kout je oubyen yon kanpe la? Darline Desca. E mwen se sa atis mwen. E m ap kanpe la. Atis mwen. Ok, Ok, ok. Nou konprann? Non, sa atis mwen, sa atis mwen. Nou konprann. Mwen di nou moun ke mwen renmen, mesye. Tande, mwen di nou se moun ke mwen renmen, mesye. Mwen bay 3 atis, mwen bay 3 atis, mwen di nou mwen renmen atis mwen. Pa vre? Mwen di nou mwen renmen atis mwen. Sa vle di ou wè m pa ka pa kanpe. Eskize wi, mesye Duo a. Eskize mesye Duo a. Yon koupe kout je oubyen yon kanpe la? Esther Supri. Esther Supri. E se demwazèl ki fè, ok, mwen kiyès, mwen kiyès. E bon, se pa yon moun ke m konnen vrèman menm. Se pa yon moun ke m konnen vrèman, donk, m panse m ap koupe kout je. Ok. Ay! Bon m pran lòt duo a. M panse l ka kanpe la tou wi. Bon, m gade si l ka koupe kout je. Prizon. Bagay mwen prizon. Mwen se map koupe kout je. Wè kote m pral antre abò la? Kote m pral antre abò la, m pral gade si w aksyonè tout bon vre. E koupe kout je oubyen kanpe la? Chichi. Son moun m apresye menm. Apa tèt la grate bonè. Non, pou kisa m di sa, son moun m apresye paske m gen antouraj li ki moun pa m menm. Non, mwen pa kapab pale avè l la. Son moun ke m, tande mesye, tande byen. Ou toujou ap pale bon bagay wi. Son moun ke m apresye pou sa paske gen moun nan antouraj li ki moun pa m. Tankou la ki bon klik mwen. E men m panse pou respè e m t ap koupe kout je, m t ap koupe kout je. Ok. Ebyen, a 8 è 46, e nou pral lage Josma. Pa bliye nou la pou 9 è 30, nou p ap kenbe Josma paske misye tèlman, pa bliye, eskize sa m pral di a, misye gen yon towo k ap pote 4 moun pou yon krèy, sa a ne pas rater, fò misye patisipe. Misye gen kesyon Stanley a pou l jere, paske Stanley ap pati la, men l sou yon kwis la, fò n jere sa, paske men Stanley deja ap fè koze. Nou genyen, alò, premye a, se te konpa, misye pral prepare krèy li la, fò n Misye pral pote moun, misye pral pote moun. Wi, fò jere sa. Ou genyen ti Christine la tou, k ap prepare l la, men pa bliye, les pompons rouges sont là. Paske l p ap ka fè anyen, wi, les pompons, paske l te gen vant fè mal. E nou genyen a 8 è 47, alò, tout chay sa yo m sot di a, se tout, se sou tèt Josma yo ye. Kounye a la, Josma, ou pral resevwa medam yo. Slogan an, alò, pou antre nan apèl la, w ap di King nan bòn fèt, paske se anivèsè l jodi a, epi w ap di sa w bezwen di a rapidman, epi lage pye w. Ok? Nou pral lanse apèl yo, pa bliye pati sa rele Gran Boulva. Gran Boulva. Si se pòt lakay li ouvri, si se nan sinema ou kwaze avè l, si se nan nenpòt kote ou kwaze avè l la, imajine w kisa w t ap fè. Men pa bliye di l bòn fèt. Ann avanse. Let's go. Let's go. Fanm Kreyòl 21. Oh, nou pa wè l non. Hello? Eh, gen dwa. Entènèt li, entènèt. Apèl la. Entènèt la. Entènèt li, entènèt. Pa bliye, ou avèk youn nan moun ki konn TikTok la mye ke anpil moun. Tout sa l di w se sa. La belle, la belle Queen. Ouh, m pa tande non. M pa konn si La belle Queen Sodo. Bonjou mesye. Sodo. Bonjou my king, happy birthday. M pa konnen si w tande. Nou poko wè w non. Paske mwen m pa tande non. Nou tande w wi. Men nou poko wè w. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w nan tout sa w ap fè. E m renmen w anpil.